Pèsonn moun p ap renmen w jiskaske ou renmen tèt ou. Jiskaske ou konplete tèt ou. Ou dwe gen nan lespri w ke ou pa bezwen pèsonn moun, ou ka twouve lajwa ak kontantman san ke ou pa atache w ak lòt moun. Ou kapab bay lanmou san kondisyon, san ou pa jwenn anyen an retou. Ou kapab toujou ou menm lè lanmou ak bòn relasyon lakay ou. Ou kapab panse tankou yon miwa, si ou renmen tèt ou, w ap jwenn anpil moun renmen w tou. Si w respekte tèt ou, w ap jwenn anpil moun respekte w tou. Si w valorize tèt ou, w ap jwenn anpil moun valorize w tou. Si w pozitiv nan lavi w, w ap atire moun ki pozitiv tou. Pa fokis nan chache moun pou konplete w, fokis sou ou menm pou konplete tèt ou. Se travay sou tèt ou e vini moun ou vle ye nan lavi a. Se sèl ou menm ki ka pote jwa ak lanmou nan lavi w. Lib ak pwòp tèt ou. Konsidere tèt ou tankou pi bon zanmi w. Zanmi ki pap trayi w, zanmi ki pap jije w, ki ap toujou bò kote w, ki pap abandone w, k ap toujou la nan nenpòt difikilte, ki pap kouri kite w. Zanmi k ap souri avè w lè w reyisi nan lavi w. Lè w fin konplete tèt ou, w ap jwenn tout lòt yo vini san w pap chèche yo. Kwè nan tèt ou, pèsòn pap fè l pou ou, epi toujou rete pozitiv. Se a Wiz Motivasyon pou lòt jenerasyon. Aprè w fin gade videyo ki se Ki moun ki pi bon zanmi w? Ou vin wè ke se tèt ou ki pi bon zanmi w. Kounye a m ap prezante w yonn nan travay, nan bon pwodui ke Awiz ap fè. Mwen konnen Ayisyen pa renmen ankouraje Ayisyen parèy yo. Ayisyen pa renmen wè sa k ap fèt ki bon. Men m ap prezante w mak mwen ke mwen vle met deyò, k ap valorize tout Ayisyen. E m ta renmen li pa rete lokal. Men li se yon bagay entènasyonal ki se Awiz. Li fèt avèk drapo ayisyen an. Ou wè anblèm lan, epi Awiz la ekri anlè. W ap jwenn mayo Awiz, w ap jwenn kepi Awiz, w ap jwenn yon pakèt pwodui Awiz. M swete ke.